pran tan la jodi an pou m fè yon ti pale, pou prezante mizik la. Ok, Rete la, tèks de ki e pwodiksyon de kiyès? An tèks de Rutshelle Guillaume et Tiarold, pwodiksyon de Tiarold. Album nan ap sòti pou mwa jen, konbyen pwodiktè k ap kolabore ansanm avèk ou sou album nan? Ils sont pas mal, ils sont beaucoup, et peut-être 6, 7 producteurs sur l'album, et se Tiarold kòm ayisyen, mwen Jean Max kòm ayisyen, apre sa tout lòt yo se lòt nasyon ke m melanje pou m eseye jwenn yon lòt kote. Ok, sa di. E an tèm, sou le plan, gen konbyen de koulè mizikal ki sonorite w ap eseye bay ansanm avèk album sa konparativman a de album presedan yo? M panse Rutshelle bezwen mizik, m panse Rutshelle vrèman baze sou le rythme, paske la deja avèk 2 single, Ou se yon mélodie e Rete la ki trè dansant, donk m kwè ke sou twazyèm album nan, se yon Rutshelle ki trè sweet, men osi nan de mizik ki trè cho. Donk, paske nou bezwen mizik pou festival, tout sa. Donk, m eseye fè yon melanj Rutshelle dous lan epi Rutshelle cho a. Donk, on dous, on cho. Pwodiksyon 2 ayisyen, apre sa diferan etranje e vwa. Konbyen vwa ayisyèn k ap akonpaye sou album nan? Ça c'est la bonne question! Ça reste une surprise quand même. Je peux pas tout donner avant l'album. Paske nou pa achte album nan si m konn tout bagay. Men sof ke ça reste une surprise, sof ke gen, m fè anpil kolaborasyon avèk anpil lòt atis pou m eseye antre nan mond pa yo epi pou mennen yo ba nou, paske mwen nou te adore Anthony Duo. Donk poukwa pa pou m kontinye fè yon eksperyans konsa. Album, konbyen mizik ke n ap jwenn sou album nan? La mwen deja gen 15 mizik, men m panse ke yo pral redwi ladan l paske team mwen pa dakò ke m fè 15 mizik sou album nan. A la rigueur, konbyen l ka ye? M panse yon 10 e 12 mizik ka gen sou album nan. Nan konferans de près la talè, ou di konsa ke w ap gen Singuila ankò, sa ki eksplike chwa Singuila e kijan apwòch yo te antre yo menm, Stafford e Singuila? D'abord, j'adore Singuila, j'adore sa voix, e m te jis kontakte l konsa, epi li di m, oh, pa de pwoblèm. Epi nou pran kontak, m ale a Paris, nou konpoze mizik la ansanm nan studio a, nou ko-ekri l, e nou anrejistre l le jour même, e vwala, mizik la fini. Donk, e Singuila se te toujou yon moun ke m te toujou adore, e vwala, rèv mwen reyalize, m fè yon mizik avè l. Se yon mizik afro oubyen yon mizik? Chak ane. Se yon mizik afro. Chak ane pou an Afrik, ane a, toune afrikèn nan se kisa, epi toune ou gen ki pi pwòch se kisa? Se Lèzetazini, e Gwadloup, Martinique, Guyane, c'est pour le du 20 au 28 avril, Rutshelle sera aux Antilles. Et puis après, de mai jusqu'à je ne sais quoi, Rutshelle en tournée aux États-Unis. Mais il y a tellement, il y a plein de dates pour les États-Unis parce que ça fait déjà presque un an et demi que Rutshelle pa aux États-Unis. Donk la, nou tèlman gen dat pou Ozetazini e n ap kontinye fè pwomosyon Ozantiy. Donk la prochaine tournée, c'est Rutshelle direction aux Antilles. Advienne que pourra, dènyè kesyon, e se kisa album nan, e poukisa? Se pa Advienne que pourra, se Quoi qu'il advienne. Quoi qu'il advienne, merci beaucoup. Wi, se Quoi qu'il advienne. Poukisa? Paske sa, m toujou pran de tit ki gen rapò ak pèsonalite m, ak moun ke m ye. M pa vle chante paske m wè X ap chante or Z ap chante. M vle chante paske m gon mesaj, m gon eksperyans, m gen yon vécu ke m vle moun yo pataje ansanm avè m. Donk, quoi qu'il advienne, se pou m di moun yo konsa ke nenpòt sa nou wè k ap pase, Rutshelle ap toujou travay, Rutshelle ap kontinye avanse nan sa l ap fè a. Yon dènye mo pou fanatik ou yo. Mèsi bokou pou sipò nou e sonje lave men nou, pran swen tèt nou, fè anpil atansyon paske viris lan li pa epanye Ayisyen. Mèsi. Mèsi.